ki te kay li. Kòman kòb kay la? E mwen ki fout, e mwen ki. Anben nèg la pa papa timoun yo ou papa yo. E papa yo konn peye kay yo wi. Bòpè pa konn peye kay pou timoun nan. Wap voye kòb kay. Kòb kay de what? M sonje lè m ta manzè, m te gen yon diskisyon ansanm avè l, li te di m, depi yon nèg ap konyen l fò l peye tout bagay pou pitit li. Se sa w te di m. Enben menm bagay la wi. Nèg ap konyen w la fè l peye tout bagay pou pitit ou, tout bagay pou ou, malgre m pa kite m pa vle moun peye bagay pou pitit mwen, manje pitit mwen, bagay sa yo. Lè w gen yon nèg k ap konyen w, ou gen foli damou, al fout damou, e kounye a w gen, e kounye a, ou poko anyen. Se pa blaze w t ap blaze Shabba, w t ap poste foto. Ou poko fin poste foto toujou. Kaka papa. Fote poste foto djòl bòkyè, djòl kaka, djòl santi, pa gon kout dan boudal, ap vin blaze m, pale kaka sou pitit mwen sou rezo sosyo, sou Jimmy Danger, epi nou ap vin di m pou m kòb kay, gade fou Jimmy a, kòman kòb kay la? Pa bezwen makak. Mwen menm ki sa e papa timoun yo ye. M te ka peye kay wi, mwen menm m te ka peye kay. M te ka peye kay. Mwen menm, m gon diskisyon ak madanm mwen, nou pa ka ret ansanm ankò, mwen pran desizyon akoz gen diskisyon pat gen, e pat bagay nèg li tap goumen sou mwen, li tap konyen, mache konyen sou mwen, m tap di ok, se nòmal pa fòm peye kay pou li ak pitit mwen. Men mwen nan kondisyon sa, nèg ou an kap peye kay ou, kòman mwen pou peye kay la? Anben son makak mwen ye. Son moun ki te byen pat konnen l byen, lal fè kòmsi wal chache kote ki te byen pou ou an, jere tèt ou, se konsa l ye wi. On moun fin blaze m konsa sou rezo sosyo, tout moun ap griyen dan sou mwen lè m al jwe bal. Epa, Junior, ou genlè panse se pi gwo mal, se pi gwo mal, se pi gwo frap mwen pran nan vi m wi, sa, sa. Sa pa frap, toutan moun gen bagay ki pase pi mal, moun pi mal. M fè tèt mwen mal, m pa al fwote. Pou dat moun ap kite. M pa fè anyen ki mal, se pi gwo mal wi manzè fè m. Detwi m sou rezo sosyo, fè moun griyen dan sou mwen. E panse ou ki te poste anvan? Ou genlè panse se yon ti bagay piti li ye. A m panse piti an. Fè nèg ap, fè moun ap griyen dan sou mwen, li fin konyen a nèg li an nan jodi li menm a nèg lan sòti ansanm avè m epi m al nan klèb nèg lan la, zanmi nèg lan la, epi moun ap griyen dan sou mwen. Oh! Kilè sa? Non monchè. Oh non. Se pi gwo mal, pi gwo frap mwen pran nan vi m, sa. Moun ap griyen dan sou ou, sou fanmi w. M just pa ka di anyen, sa m pral di? M just pran frap yo, y ap anmède m, m pran frap yo lè m al jwe bal. Paske èske m ka di e li k ap leve pitit mwen, m pa ka di anyen, m just koule. Se yon ti frap li ye. M pran frap mwen, m pran l, m bay avè l. Men, piga manzè panse tankou bagay yo fasil konsa, li pa ka fasil konsa machè. Li vin fè gwo kaka sa yo panse li ka fasil konsa. Negatif monchè, li pa janm fasil. Depi m di Bondye, Bondye ap gen yon moun ban mwen, m ap alèz, m ap viv byen san strès, san strès. Bondye ap voye yon moun ban mwen kanmenm. M pa bat kò m. M pa bat kò m non. M poze. M se pitit Bondye, m konn kè m. M pa di m pa merite sa. M pa di m pafè non. M pa di mwen pi bon gason sou latè. Men m pa merite sa. Pou yon fi.